mòn konn pase. Pou jan w te konn pran ka menm rad mwen konn pase. Gade kounye a, ou fè kè m kase. Santi l fè de moso, se kòmsi ke l rache. Tèt fè mal pran m, depi maten la m devan pòt la m la m ap tann. Kilè w ap tounen ankò cheri, retounen dans mon pays. Nenpòt sa w vle m ape ba ou, tounen la. Oh girl, you are too fine. A treasure. Come give me love, pleasure. Boy, if you cut me off, fuck later. Wish never change the weather. Oh girl, you are too fine. Big up, big up, Fast Savage. M pral voye bagay pou met vwa, tande papa, apre met granmoun sou. E fò m di nou m pral fè I Am Rap Challenge vèsyon US lan. Tankou yon lang san mèch, yon sèvis legliz san prèch. Kenny voye yon request pou mwen non frè m. Tout dlo nan sous mwen sa fin sèch. Pwoblèm. Sam Squid. Fòk mwen ta rele anmwey. Kenny voye yon request pou mwen. Mwen grave nan lide m. Baby m ta vle wè. Marc Angeline sa ka fèt ma chérie. Ba ou m vle livre m, ou se sèl ki ka delivre m. Padone m konnen m an tò. Kiara Joyce. Fè respè w tande. Men sa m pral di a Rolgy fèk di l la. Mesye fò m ba nou yon blag, m poko jwenn Kenny, m ta renmen bay blag sa devan Kenny. Dènye fwa m sot Ayiti an, ok, men Kenny, Kenny fè yon request sòti pou ka voye request an mwen men, si w pa ka voye l konsa ban m chèche w. Dènye fwa m sot Ayiti an, epi m rive nan airport, epi pandan m rive nan airport, epi m wè yo fè m pase devan. M pa konn poukisa, cause m pèdi sipèsta m sa fè kèk jou. Epi lè m fin, fi a vin tcheke m, li di m, o e papa Kenny. Yow, kòmsi m rive yon pakèt kote m fè, m fè, Elma Flaco! Sa k ap fèt? M rive anpil bagay kote, anpil kote m fè bagay sou non Kenny. So, Kenny pa fè move bagay nan vil la. Ti Richard 75, what up? Bon, sa Ti Richard pè di la? Ki mirak? M poko ka jwenn Kenny nan lis mwen an. Si Kenny te ka sòti epi l retounen epi l fè yon request pou mwen. E te m tounen mizik lan. E talè ankò, man, m on kote. Epi pandan m on kote konsa epi m kouche, epi gen yon moun ki parèt, li di, Yo, ou kouche la, m konn se Kenny. Jè di m gen plis bab, Kenny pa gen bab, epi bab mwen blanch, Kenny pa gen bab. Kenny te konn manje nan chodyè, so l pa gen bab. Kenny ou te konn manje nan chodyè, fò di moun yo pa gen bab menn. Yeah. Sa k ap bay la, sa k ap bay, sa k ap bay, sa k ap bay, sa k ap bay, sa k ap bay. Ban m yon segonn. Alright. Kòman nou ye? Kale chòv la. Alo, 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 talè Kenny. E, Kole, zanmi. Tout dlo nan sous mwen sa fin sèch. Wi, m ap fè w. La. Alright, alright, alright. Gen anpil moun, e gen anpil moun ki pa t konnen si ke li te gen lòt mizik. Mizik sa, paske m pa konn si w janm jwe li menm. Fò m di w se yon mizik dèyè mwen. M gon anpil mizik m pa janm jwe yo, m pa janm jwe yo e m pa janm. Tankou mizik ki rele Kisa pou m fè a, se yon mizik ki gen 6 an. Dènye mizik ke m te soti ki te Kisa pou m fè a, se yon mizik ki gen 6 an. So, se yon mizik ke m te remanye, m te fè, but gen anpil mizik ke m fè moun yo pa janm tande yo. Alright. Ann kòmanse pa le kòmansman. Kenny, kòman nèg ye, man? E m ap di w happy birthday yon ti kras an reta. Thank you, bro. Thank you, thank you. I really appreciate it, man. I had a great birthday. M te pase yon bon moman avèk fanmi a e mennaj mwen, tout sa. So, se te yon bèl fèt, man. Bon, m poze w kesyon, e pandan w ap pale de fèt ou a, paske m konnen youn nan bagay ki toujou pratikman pi difisil pou yon atis, se kòman l pral pase fèt li, cause ou fò pase, paske èske w ap pase fèt ou avèk mennaj ou, oubyen w ap pase a mennaj ou yo, e a mennaj ou yo, anpil fwa w pa ka fè yo ansanm, se youn ak grenn pa grenn, kijan w jere sa? Non, pa gen mennaj yo, pa gen mennaj yo. Kenny se t on, Kenny chanje konplètman, man, pou m byen di w. Pa gen kesyon de mennaj yo. Sa pa egziste ankò. Ok, e sa vle di kisa? Sa vle di èske depi lè w pa anba lebèl ankò a, kounye a ou vin gen yon sèl mennaj? Non, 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 non. Bon, m te anba lebèl, m te anba lebèl, bon, okontrè, apre lebèl la, se apre lebèl la m te vin gen mennaj. Ou konprann sa m di w lan? So, Ok. So apre sa nou konplètman, yo, nou chanje bagay yo konplètman, nou chanje game nan konplètman. Paske sa fè m te poze w kesyon èske se depi lè ou pa anba lebèl ou gen mennaj la, m t ap tou konnen se lebèl la te konn fè w gen mennaj. Non, non, non pa. Pou kounye a madanm ou pa t ap kite w al anba lebèl ditou paske si l konnen lebèl ap ba w mennaj. Se lebèl ki t ap ban m mennaj, so m pa t ap, m pa t ap nan lebèl menm. Yes man, se premye fwa n ap fè entèvyou ansanm e jan m sot ap di moun yo talè a, ou se youn nan moun man kòmsi E mwen te admire de lwen, admire travay ou. E dayè, mwen raple m yon fwa, yon fwa mwen te al Ayiti, epi e m te kontre de seri de frè ki t ap pale. Nèg yo di m, yo, piti men, konpa nèg la pale m de chen ki rele Kenny. M di non, mwen ta pale m de Kenny, paske alepòk m te konn fè emisyon sou entènèt, sèlman moun yo pa t konnen. So, tou dabò, m vle kòmanse pa di w ke m vrèman apresye travay ou. E mwen panse ke si w kontinye konsa, man, E si w jwenn bon staff lan tou, paske w konnen aktyèlman nan mond lan se yon kesyon de kolòn, se pa yon kesyon Ayiti non, partou dans le monde, se yon kesyon de kolòn, e si w pa gen bon, sa pou chèche se bon kolòn nan e pou fè bagay yo menm. Oh, yeah, men kisa ki fè Kenny vin fè mizik? Paske, e tande w k ap pale de lwen, dèfwa m konn gen enpresyon ke w te sipoze yon anfan kè menm. Non, mizik, mizik, m antre nan mizik, m te vin isit, m pa janm te vin Etazini pou m te, pou m te, pou m te antre nan mizik. M te vin Etazini pou m fè, pou m jwe spò, al lekòl. Ou konprann sa m di w lan? Ki spò w te konn fè? Foutbòl, foutbòl, soccer, baskèt? Basketball, yeah. Tou kout ou te konn jwe baskèt, man. M distrè m wi man, m distrè m byen wi man, m distrè m ase byen man. Ou te konn yon patnè ki te nan Charlotte Hornets ki te rele Bugsy Bugs, yon bagay konsa? Non, non, non. Charlotte Hornets. Misye te tou kout. Alepòk, alepòk, ou te Senmak toujou. Pa t gen NBA action Senmak. Non, te toujou gen NBA. Alepòk, pou m byen di w, lè m te Ayiti, m te fanatik Lakers. Se lè m rive isit, men lè m gade jan LeBron James ap jwe baskètbòl, so m chanje konplètman. M pa fanatik baskètbòl, m pa fanatik pyès ekip, m fanatik LeBron James. Ok. Ou konn sa m di w lan? Bon, m renmen, m renmen Miami Heat wi, men tout kote LeBron James ye la m ye. E la w ye. You know what I mean? Ok, ebyen lè m desann Florida, fò n fè yon one and one, man. Nou ka toujou eseye. Yeah, ou di lè w te vin isi, ou panse ou ta pral fè spò, epi. Jwe spò epi al lekòl. But, bagay yo vin vire nan men m. M gen zanmi m ki entegre m nan mizik. M te nan yon gwoup rap ki te rele Trajedi. Nou pase, nou pase, nou pase kont mizè nou ansanm. Apre sa, paske alepòk, alepòk, se te Barikad avèk Rockfam ki te an vòg. So, rèv la se te toujou depase Barikad avèk Rockfam. Men lè m gade m wè isit ke m ap fè rap kreyòl isit Ozetazini, epi m nan yon gwoup ki te gen, ki te gen 11 moun. So m di, premyèman, gen 11 moun nan gwoup la, e dezyèmman, rap kreyòl pa twò, pa twò, pa twò an vòg bò isit Etazini. So, men, Gandhi, nou fè yon mixtape ki te gen 22 mizik sou li. Tout refren ki fèt nan mixtape la, m wè se mwen menm ki chante yo. M di, kyèt, enben, m gen yon talan la, la m ka chante. M ka rap, men an menm tan, m ka chante tou. So, m te vin jwenn anpil moun k ap ban m konsèy ki di m ke, yo, Kenny ale an solo, paske nan moman an la, pa gen, pa gen mwayen la pou Trajedi pase, whatever, bagay sa yo. So, m koute moun sa yo. M ale, m ale, m ale, m ale, m ale an solo. Epi se depi lò sa a, man, nou kòmanse frape an solo, man. Ok, ok. E ki premye mizik ou te fè? Se mizik m ap tande a la? Premye mizik ke m te fè, se te Kisa pou m fè, man, an solo. Ok. Premye mizik ke m te fè. Mizik ou wè m, nou wè ke m remanye a la, ke m soti a la, ki gentan genyen milyon views on YouTube. Se mizik sa ke m remanye, ke m te soti anvan an solo. Ok, ok. Epi apati de la, ou kòmanse ap avanse, e kounye a la, kiyès ki pral kòmanse kòmsi ba w plis konfyans, plis konfyans nan tèt ou pou fè w konnen ke yo, G, ou ka ale pou kont ou? Bon, sa e lè, sa e lè manadjè Roody Roodboy la rele m. M te gen zanmi tou. M te gen zanmi m tou, zanmi m, fanmi m ki te konn ap pouse m anvan sa. Ki te konn di m ke yo, Kenny, yo, ou fò anpil. Ou konn sa m di w lan. So, e lè m te vin resevwa kòl sa a, se lè sa a. Paske se te toujou, se te toujou yon, se te toujou yon, se te toujou yon rèv, se te toujou yon fyète pou m, pou m fè mizik avèk youn nan atis sa yo, ki te Roody, ki te Fantom, ki te de moun sa yo. e m vin resevwa yon apèl de manager Roody Roodboy sa, m di la a, gon travay k ap fèt. Men non, sa vle di, ou te konn Roody anvan manager la oubyen se manager a ki fè premye kontak yo? Premye kontak la se te manager a, yeah. Ok. Paske m pa t gen posibilite, pa t gen posibilite, paske, pou m byen di w, Gandhi, kòmansman yo pa janm fasil, paske ou toujou ap pran nan fo nimewo, ou toujou ap pran nan fo atis, moun nan di w se li menm ki entèl, moun nan di w se li menm ki entèl, si w pa ka kwè vre. Ou pa pote boure konsa, ou toujou tann. Bon, sa m di w la, mwen menm rezon ki fè m te kwè, se paske se misye te tèks mwen sou Facebook li egzakteman. Se rezon sa ki fè m te kwè ke se li menm egzakteman. Ok, e gen moun k ap di w pou fikse kamera paske se yo pa wè w. Ok, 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 ban m fè sa, ban m fè sa pou ou. Yeah, men, paske mwen dans un premier temps, m panse ou te konn Roody anvan. Menm se pa di kòman te fè tande mizik ou, paske mizik ou ko desann Ayiti, so mizik ou te sou SoundCloud. Lakay mwen, li vini. Non, men, pou misye rele w, omwen fòk pawòl la rive nan. Non, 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 misye tande mizik, yon mizik ki te rele Map Telele, misye te tande l sou entènèt. Ok. Yeah. Yeah, m sonje mizik sa. Yeah. Epi, misye, lè misye tande l, epi misye di w ke li ta renmen. Yeah, misye di m konsa li ta renmen gen m nan ekip li. Ok, ok. Yeah. Epi apati de la, e vin genyen pwopozisyon ki fèt. Epi, eksplike nou kòman entegrasyon te ye. Bon, te gen, misye mete m an kontak avèk Roody Roodboy, epi nou, bon, dabò, anvan tout, anvan tout papye te siyen, bagay sa yo, nou te gen yon amitye dabò, nou te gen yon amitye ki te gentan fèt, nou te gentan klik, ou konprann sa m di w lan? Paske imedyatman, misye vini, imedyatman Roody Roodboy vin lakay mwen, l ap tande mizik mwen, l ap tande vibe mwen, li gentan wè kèt, misye se yon nèg kòmsi ki nan sans mwen. So nou te gentan devlope yon amitye anvan tout papye te siyen, bagay sa yo and stuff. So se apre, se apre, se apre, bon, depi anvan papye siyen, Roody Roodboy te gentan konn ki mizik ke l pral fè avè m ki se te pa ka ranplase w. So, Sa fè sa, misye te tande mizik la deja oubyen? Yeah, paske mizik la te la deja. M te gentan gen mizik la la deja. Ok. Yeah. So, depi anvan tout bagay te fèt, so, misye te gentan di, yo, mizik sa, m fè l tande tout mizik mwen, sa se mizik sa m vle sou li. E mizik sa, nou pral chanje l, nou pral chanje l konplètman. Mizik la te an, kòmsi beat la te yon ti jan reggae, li te yon ti jan ragamuffin. So, misye di nou pral chanje beat la an konpa. So, misye chanje beat la an konpa, Aspen fè beat la, nou met solo, tout sa, misye met vwa pa l, mwen met vwa m, epi baton. Baton, epi nou fè gòl. Yeah. Paske mwen menm, mwen pa pral rete se son interview e Roody ou menm, paske mwen panse ke ou gen anpil bagay e ou ka ofri piblik lan, menm si tou, e m konnen ke w ap dakò ke kèlke pa se limyè Roody an ki klere sou ou e ki klere sou mwen pou. Se pase m, nou pa ka inyore sa ditou. Yeah, yeah, yeah. Menm lè, paske depi moun nan di m, yo Kenny, yo Kenny, kòman sa ki pakou, di m pakou nan mizik, ba sa, m pa ka pa di w sa, m pa ka inyore l. Ok, ok. Men kounye a, w ap avanse nan koze yo, e ou vin avèk Roody, n ap monte desann, e mwen si ke nou te gen anpil bon moman ansanm. Yeah, of course, of course, of course, man. Nou fè, nou pase, kòmsi m ta di w, nou fè Chili, man, nou fè, m ka di nou fè Brezil, nou fè kanaval, yo, anpil bèl bagay, anpil bèl moman, man. Anpil, anpil bèl moman. Men èske selon ou menm, se, ki jan yon atis, ki jan yon atis anndan yon labèl an Ayiti ye? Kòmsi, kisa labèl la provide? Bon, nou pa gen, nou pa gen, nou pa gen, nou poko gen, nou poko gen, nou poko gen, kòmsi m ta di w, nou poko gen prensip yo. Nou poko gen, nou poko gen estrikti sa lakay nou. Ou konprann sa m di w la? So, I mean, ou ka toujou, ou ka, si moun nan gen yon bon kè, si moun nan vle pouse yon lòt atis, kòmsi li ka, li gen dwa fè l pou bon kè, li p ap fè l pou, kòmsi atis la pral benefisye yon bagay nan men label la or whatever. Se pou bon kè l fè l, se pa pou, se pa pou, se pa pou m ka di w, ou menm ki siyen an, ou menm ou w ap chache vizibilite, petèt ou ka fè l. Jan m te fè l la mwen menm. Si w ap chache yon vizibilite, si w ap chache, si w ap chache kòmsi ou bezwen fè moun, ou bezwen ok, yo, m gen talan, m vle fè moun wè m, m bezwen rive nan zòn yon seri de moun, so ou ka chwazi fè l. Men se pa yon bagay m ta di w ou pral jwenn, ou pral jwenn ja. ou pral jwenn kòmsi pil bagay. Non, se pa yon, nou pa gen sa, nou pa gen sa nan label nou. Kòmsi nou pa gen, nou pa gon, nou pa gon strikti kote ke, nou pa gon label kote ke yo siyen w epi yo di w, ok, men tan kòb n ap ofri w, whatever, nah. Dayè ou gen dwa antre nan label la, sa w te vin pou fè a, se pa menm li menm ou fè. You know what I mean? So, yep. Ok. So, pou na si la, paske m fè anpil, anpil ti deba, anpil interview sou sa ki genyen avèk label, yon fason pou atis yo ka konprann ki sa ki vle di antre anba label. Paske gen anpil moun ki panse lè w al anba label la, otomatikman fò label la ba w kay, li ba w machin, li ba w bleng bleng, Non, non, li pa konsa. La fè w kado. Konprann? Men, e ou menm, èske ou ka pale nou yon ti kras de ki deal ou te gen avèk label, e ou te gen avèk, avèk, Bon, bon, pou m byen di w, pou m byen di w, se, nou te gon, nou te gon dire 1 an edmi, men, nou pa t tèlman worry de sa k te ekri nan, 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 nan kontra a. Paske nou, nou te, nou te vin sanse ap viv tankou fanmi, you know what I mean? So, ou konprann? So, tout sa ki kwochi, nou eseye drese l ansanm, ou konn sa m di w lan, epi nou just kenbe men pou n ap mache, pou n ap, pou n ap, pou n ap fè siksè. Nou pa tèlman, nou pa tèlman worry de bagay. But petèt mwen menm, mwen menm, m te twouve ke m pa t, m pa t pwodui ase. Ou konn sa m di w lan, m te twouve ke m pa t jwenn, m pa t jwenn kòmsi, se pa pou di m pa t jwenn ankadreman ke m, ke m te bezwen an, men m pa t pwodui ase. Bon, fò konnen tou, nou te nan, nou te nan, nou te, nou te nan yon label kote ke Roody Roodboy se yon, se yon atis menm, kòmsi ki te gentan, ki te gentan anlè, epi nou te gen menm manager. So focus la, plis focus la, m pa ka, kòmsi san, san, kòmsi se pa, se pa, se pa kòmsi m vle pale mal, men tout focus la se te sou misye l te ye, paske misye te gentan, kòmsi aktivite misye se pa aktivite pa m. So, misye te kenbe manager a kòmsi busy plis ke mwen menm. So, so m te wè kòmsi pou mwen menm, pou m, pou m vanse, pou m fè yon seri de bagay, m te oblije chanje, m te oblije, kòmsi m te oblije wete kò m. Men wete kò m nan, m pa t wete kò m nan yon move, nan yon move, kòmsi nan yon move, nan yon move kondisyon. So se apre, se, se ti, se ti pawòl k ap pale sou entènèt, bagay sa yo ki fè bagay la vin yon ti jan parèt kòmsi lèd, but m pa t janm, m pa t soti yon fason kòmsi m ta di w m soti epi m tou enmi moun. You know what I mean? So, se, m gen enpresyon se entènèt la ki te vire bagay la, ki te vire bagay la kòmsi ki fè l wè l, ki fè l vin sa l ye jodi a. Ok. Men tou, e, n ap, w ap dakò avè m tou gon kote e, ou te kòmanse ap alimante l tou. Nan entèvyou yo, paske. Wi, paske, paske ban m di w, ban m di w men, ban m di w, ban m di w men. Yo, emosyon, emosyon, lè w ap aji pa emosyon, se yon bagay. Paske gen, gen de bagay ki te fèt, ki te fèt lè m fin kite a, gen de bagay ki te fèt ke m pa t renmen. Ou konprann sa m di w lan, kòmsi lè w pran yon mizik ke m te gen avèk Roody Roodboy, ki te, ki te gentan 1 milyon view jodi, jounen jodi, m pa konn konbyen view mizik sa t ap genyen, Gandhi. Ou konprann sa m di w lan, jounen jodi a, 5 milyon view mizik la te gentan genyen, e m gentan gen 2 zan, m gentan gen 2 zan, prèske 2 zan edmi depi m ale. Ou konprann sa m di w lan, so mizik sa a, men, pa ka ranplase te gentan 5 milyon view. So lè w pran yon mizik konsa, men, ou retire l nan je pèp la, zanmi m. Ou konprann sa m di w lan, yon mizik ke m travay pou li. Ou konprann sa m di w lan? So, oh, so misye, misye te efase, efase mizik sa a? Misye pa te efase l. Manadjè a, misye pa te efase l. Paske misye pa, misye pa gen rapò ba entènèt, Roody pa konn anyen nan bagay entènèt. Tout bagay yo se manadjè ki jere. E manadjè Roody Roodboy ki jere tout bagay. Roody Roodboy pa gen, pa konn anyen nan bagay entènèt kòmsi. Se pa kòmsi l pa konn anyen nan entènèt. Men kòmsi, le fèt ke misye se yon atis ki bizi anpil, misye pa, misye pa, kòmsi se pa li menm k ap jere YouTube li, se pa li menm k ap jere TuneCore, se pa li menm k ap jere yon seri de bagay. Se manadjè l ki jere bagay sa yo. Misye, manadjè pa t janm, misye te vin di m konsa ke li pa t janm te efase mizik la, se te, se te, li te mete mizik la an prive, men jiskaprezan, apre tout bagay fin pa, apre tout bagay fin pase, mizik la pa janm soti an prive, mizik la te toujou rete an prive. So se sa, se sa, se sa ki te vin pase. Bon, pèp la li menm, li di, Roody Roodboy efase bagay, se pa te janm Roody Roodboy, se te, se te manadjè Roody Roodboy ki te fè tout bagay yo. Ok, paske youn nan bagay ki genyen, youn nan bagay ki genyen e nan koze labèl la, se ke e youn nan pi gwo erè atis toujou ap fè, se ke yo kite labèl la se li menm k ap manage ou. Paske an tan nòmal, lè w siyen avèk yon labèl, ou pa dwe pran yon manager anndan labèl la. Bon, bon, Ou sipoze vin a manager pa w paske se manager w ki pou Sa yon leson ke n aprann. Yeah, yeah. Men pa ou menm sèlman k fè erè sa, pratikman tout, prèske tout atis ou tande ki keseswa nan oyè oyè, li nan tapajè, li nan sesi, li nan se lòt bò. li toujou kite ke se labèl la k ap jere l. Men non, labèl la pa jere w baz. Paske labèl la an swa, men sa labèl la ye sa moun yo poko ka konprann. Jan l di a se labèl, se yon tag ki di konsa ke sa a se Nike, sa a se yon Adidas, sa a se bagay. Ebyen, atis sa a se Deflow, atis sa a se Sony, atis sa a se sa labèl la ye. Men kounye a atis la etan ke tèl, li sipoze gen pwòp estrikti pa l. Paske sa, kòb labèl la ap envesti nan ou a, e pa kado l fè w kado l. Se yon envestisman l fè. E se poutèt sa ki fè w pral wè ke e nan koze labèl sa a, se lè labèl la fin antre kòb pa l la, se lè sa w ap fè kòb. Sa vle di ou ka nan yon labèl la, si gen de jan, gen plizyè deal. But youn nan deal yo, si w pran 360 deal la, ki se deal kote y ap pran sou tout sa w fè a, epi kisa yo fè, yo ka ba w advance sou li, yo ba w avans, epi fòk yo antre avans yo a plis enterè, epi pou yo bagay. So m panse youn nan premye erè w te fè, se ta kite se te manager labèl la k ap manage ou. Men gen anpil plenyen ki fèt paske lè m pale avèk yon moun tankou Franco Love, men kounye a w sot di l la tou, mwen vin santi ke kèlke pa gen anpil moun k ap tire a boulè wouj sou Roody, men ta sanble ke Roody se jis, jisteman se jis yon boukliye misye ye, men dan la reyalite se manèv manadjè a, oubyen èske se ta Roody ki ta kanpe dèyè manadjè a? GBME, GBME, GBME se te yon label ki te gen mwen menm, Franco Love, Deepak and Roody Roodboy. Epi DJ Roger kòm DJ. Nou pyès nan nou pat janm te vin nan manadjè. Ok. Nou te, e tout chay yo te toujou sou on sèl moun ki se te Narcisse. E Narcisse li menm, Narcisse li menm, li pat mind fè sa. Li pat mind fè sa. Daprè mwen, m te santi misye te twouve ke tout travay yo se li menm ki pou fè yo. Se konsa ke li menm, ke m te wè l. Paske, a plizyè repriz, a plizyè repriz gen moun ki eseye fè kòmsi ki ta di ok, m kwè Roody Roodboy gen manadjè, gon lòt manadjè Ayiti tou. So, m pa bezwen di, m pa bezwen di kòmsi ki pwoblèm ki konn genyen nan label lan ant 2 moun sa yo, men ta sanble ke Narcisse ta vle se li menm ki ta pou jere tout bagay. Ou wè sa m di w lan? So, m kwè ke se pwoblèm sa ki te vin poze ki fè ke nou menm ke nou te vin twouve ke nou neglije. E si, m kwè ke si nou menm nou chak te vin avèk manadjè pa nou, nou pa t ap janm santi nou konsa. Yeah, yeah. So, jan w di a se yon leson e nou vin aprann. Men, men kounye an, èske aprè koze a, kijan Roody te kanpe e pa rapò avèk tout sa k ap pase yo? Kòmsi ke. Lè m di w kanpe, pa egzanp, paske misye te gen 2 rapò avè w, li te gen rapò atis lan, e li gen rapò pwopriyetè GBME tou. So, kounye a la, èske misye otomatikman swa Narcisse ta kòmanse aji konsa? Paske èske misye li menm etan ke zanmi an, dèfwa li pa konn rapwoche w pou di yo piti chill, m ap wè jan n ka jere sa, bagay konsa? Of course, paske mwen menm avèk Narcisse nou te toujou ap bump heads, so mwen menm a Narcisse, se kòm, mwen menm a Narcisse se te lèt a sitwon. Bon sa m di w lan. So, misye te toujou konn di m yo, Kenny poze bagay, ton ap rive, bagay sa, konsa, misye te toujou konn pale avè m, ban m konsèy pou di m pou m poze. Men te gen yon lè k vin rive m, yon ti jan di, yo, Abraham di sètase, so, se lè sa, se lè sa m rete m di, ok, so, m ale. Yeah. Men kounye an, gen, e m pa, nou pral rete sou li paske jan m te di w la m pa pral, m pa vle ka fè yon show autour de Roody. E dayè misye ap travay sou pwojè pa li, karyè pa li, so e nou ap di misye bòn chans sou sa. Men lòt bagay m pral di w, si w t ap kanpe Roody, paske gen anpil moun ki toujou wè misye yon jan, kòmsi di jan e misye opòtinis oubyen misye se tèt li l wè sèlman. Kanpe Roody, si w t ap kanpe Apati de eksperyans. Kòman? Kòman? Oh, ok, m konn sa k pase. Mwen di w konsa ke, e, alò, apati de eksperyans ou fè, ban m yon segonn, ban m yon segonn, ban m yon segonn, e, Alo? Yeah, m la, m la, m la, wi. Yeah, m di konsa, apati de eksperyans ke ou menm ou fè avèk Roody, e si w t ap kanpe misye etanke moun, kijan w t ap kanpe l? A savwa, si w t ap di men kiyès misye ye. Bon, mwen menm, mwen menm, m p ap janm ka mete l nan kad, mwen menm, m p ap janm ka mete m nan kad moun k ap ke misye se yon opòtinis, se paske misye te ban m yon, Yo te ban m on vizibilite. Ou konprann sa m di w lan? So, se yon moun ke m ap toujou gen respè pou li paske Gandhi menm lè l ta fè l, menm lè l ta fè l pou l met tèt li anlè, m ap toujou ka pran pati pozitif la ki se mete m, kòmsi mete m nan limyè ke li menm li t ap benefisye a. So, m pa gen anyen pou m repwoche misye ditou. Non, men la m ap pale w kòmsi lè m di w kiyès misye ye, èske misye se yon nèg ki sèvyab, èske misye se yon nèg ki tande moun, èske misye se yon nèg ki tèti, èske misye se yon nèg ki open, èske misye etanke atis, kòmsi èske dèfwa misye rive yon kote tou li fè w konprann yo I'm the shit, yo, e m pa konnen, ki se sa m ap pale w. Men Gandhi pou m di w, non, misye pa yon nèg ki, misye pa yon nèg kòmsi m ta di w ki lè l rive yon kote l ouvè kò l bagay sa yo. Misye se yon nèg lè l rive yon kote li jwenn anpil moun rive sou li. So, misye se yon nèg, misye se bagay ke m, se bagay ke m viv, misye rive nan, misye rive Djoum, swa Djoumbala yon bagay konsa, bagay m konn wè, bagay m konn wè y ap fè pou Justin Bieber, se pou misye m wè y ap fè l. Chris Brown, se pou misye m wè y ap fè l. Misye pa yon nèg, misye konnen li se yon nèg ki popilè, misye konn sa. Misye se yon nèg, misye se yon nèg, sèl sa m ka di w de misye, misye se yon nèg kòmsi l konnen lè l di yon bagay, kòmsi depi l pale yon bagay, misye kòmsi l pwisan, l konnen kòmsi depi l pale, kòmsi tout Ayiti tande l. Ou konn sa m di w la, misye konn sa, misye kwè nan tèt li nan sans sa. Ok. Misye konnen, misye konnen ki pouvwa l. Moun yo gen tandans, moun yo gen tandans ap wè yon moun dèyè yon ekran, yo pa menm konn moun nan menm. But, yo panse ke sa yo wè dèyè ekran, se sa ke li ye. Ou konn sa m di w la non? Pa egzanp, e gen se de moun mwen konnen, pa egzanp mwen menm pèsonèlman, lè m rive yon kote tout moun di m parèt yon nèg ki gen vye tanperaman, mwen se si m se lòt bò. Men tandi ke moun yo pa konnen se paske m timid. Ok. Ou konprann sa m di m kanpe nan yon kwen, but lè moun vin pale avè m, ou vin wè ke se yon lòt tip de moun ke l ye. Ou wè sa m di w la non? Sa vle di ke moun yo gen dwa ap gade Roody sou entènèt, yo gen dwa ap wè kòmsi jan misye tweet, oubyen jan l ye nan mizik, epi nan tèt pa yo, yo fè yon ide de yo men kisa misye ye. E sa m renmen di moun yo, pèsepsyon pi fò ke reyalite. Ou wè sa m di w la non? Sa fè kòmsi ou menm kòm yon nèg ou te viv avèk misye, ou te lè m di w viv nou rankontre youn lòt, kòmsi. Bon, pou m byen di w, pou m byen di w, pou m byen di w, Mwen menm, kòmsi, lè m ap relax avèk misye, m pa relax avèk Roody Roodboy, m relax avèk Roody Petyèl Dauphin. M pa relax avèk Roody Roodboy. M relax avèk Roody Petyèl Dauphin. Ou konn sa m di w, se menm jan tou lè misye ap relax avè m, misye pa relax ak Kenya, li relax avèk Kenny Stervil. Ou konn sa m di w la? So, se de moun diferan. Mwen menm, depi w wè m antre nan pòt sa a la a, depi w wè m sot nan cho, si m ta fè yon cho, depi w wè m antre, gentan antre nan pòt lakay mwen la, pa gen Kenny Haiti ankò. Kenny Haiti a se pou lari a, Kenny Haiti se pou entènèt la, Kenny Haiti, ou konn sa m di w, Kenny Haiti se atis la. So, the family guy is Kenny Stervil. So, se menm jan tou, mwen menm avèk misye, se kòmsi se yon family, se kòmsi we were like family. So, pa t gen Roody Roodboy ant mwen ak misye. Ok. So, e se sa ki enteresan, se ke jan nou, e paske pa gen anpil moun ki gen kapasite pou ka fè diferans ant business and e amitye. Yeah. So, kounye a, jounen jodi an, kèlke tan aprè, e èske nou toujou, kòman m te ka eksplike sa, èske nou toujou klik di jan, ok, te gen yon peryòd done, nou te gen yon ti distans? Aprè, yeah, aprè tout sa k fin pase yo, te gon gap. Men misye fè entèvyou, l di yo, m pran distans mwen a misye, mwen m fè entèvyou tou, m di m pran distans mwen a misye. Men, yo, Gandhi pou m byen di w, man, yo, vi a pa mande tout bagay sa yo, man. Vi a pa mande tout yin yang sa yo. You know what I mean? So, mwen menm avèk misye nou reyalize, man, yo, timidman, man, on lè konsa misye tèks mwen, on lè konsa m tèks misye. Men kounye a, man, mwen menm ak misye nou pale, man, nou pale souvan. Ou konn sa m di w lan, man. Tout bagay sa yo, man, tout bagay, yo, pou m byen di w, man, I mean, yo, I don't know, man. Pou m byen di w, mwen m se yon nèg, mwen m vrèman pa renmen. Gandhi ou ka wè mwen m se yon nèg, apre bagay Roody a, ou pa janm tande non m nan anyen ankò. You know what I mean? Ou pa janm tande non m nan bagay kòmsi buzz, bagay sa yo. Mwen m pa renmen bagay sa yo. Mwen, tout buzz mwen se mizik mwen k pou fè buzz pou mwen. You know what I mean? So mwen menm ak misye nou vin reyalize, man, yo, bagay sa yo, man, bagay sa yo p ap mennen nou okenn kote, man. You know what I mean? Bagay sa yo p ap mennen nou okenn kote. Ou konprann? Li pa, kòmsi mwen, direksyon mwen, direksyon amitye, kòmsi amitye mwen ak misye vin ap pran, li pa enposib pou mwen ak misye fè yon mizik, man. You know what I'm saying? So, you know, man, I mean, yo, pou m byen di w, yo, m pa kè de sa yon moun di de mwen. M pale a tout nèg yo, man. Ok. M pale a tout, man. M pale a Men kounye a, jounen jodi a, jounen jodi a, èske Kenny open pou l ta fè yon album an duo oubyen yon toune avèk Roody? Yo, bagay sa pral mòde anpil chita paske anpil moun ta renmen wè nou sou sèn ansanm. Fòk anpil chita pale k fèt. E Gandhi fò nou fè, e nou pap fè l jis pou nou fè l, nou ta renmen fè l pou nou fè lajan tou. You know what I mean? Of course, of course, mwen sou biznis mwen, hey, e sou biznis mwen, hey. Alò di, mwen, depi w di mwen open, lè show a fini nou ka pale. Dirijan, e maintenant, se kijan w pral kanpe, paske dans un premier temps, e tu étais son protégé, e se misye ki te di yo, m ap pote w kounya, e se pa, e pa misye pa ba w zèl ankò, paske kounya ou vole pwòp zèl ou. E kounya la se la bagay lan pral ye, èske w pral kanpe an, entre guillemets, Ti Kenny, ou di mwens pral di yo, you know what, se si gen 2000 dola pou misye, 2000 dola pou li pou mwen tou, wi. Bon, I mean, sa pral depan, bon, m pa ka di sa pral depan, sa pral, bon, sa pral depan de ki negosyasyon ke de management yo fè. Ou konprann sa m di w lan? Petèt, gon bagay ke mwen menm m ka pote, misye gen dwa pa ka pote, gon bagay misye ka pote ke mwen menm m gen dwa pa ka pote, sa pral depan de jan kòmsi kisa nou menm nou ofri. Kisa de side sa yo ofri. Li gen dwa 50-50 konsa tou, li gen dwa 60-40, li gen dwa, ou konprann sa m di w lan, so sa pral depan. Ou konprann? Ok, ok. Yeah. Ok, paske mwen, m kòmanse ap negosye. Kounye a, si kounye a, nou ta fè, nou ta fè yon pwojè ansanm. Paske youn nan gwo erè anpil moun fè, se ke nan yon album, si w gon featuring sou yon album, fò featuring nan pote yon bagay anplis. Ou pa ka featuring nan yon album pou nèg la. E sa fè w ap wè mizik sa nou pral tounen sou li talè. Lè nou pral gen pou nou pale de featuring ou yo. Paske mwen vle itilize w plis jodi a nan yon kad enstriktif ou edikatif. E paske ou relativman konprann bagay yo mye ke anpil atis mwen pale. Men kounye a, e selon ou menm, si w ap fè yon album avèk Roody, e kisa w panse kòmsi nou chak ka pote? Pa egzanp, e m pa pral mande kiyès ki pi fò, paske fò a relativ, men kounye a, e kisa w panse ke nou chak ka pote? Kòmsi ou panse ou gen sa, misye pa genyen l, men ou panse misye gen sa, men e ou pa gen tèl bagay. Nou tou lè, bon m di w, nou tou lè de konplè. Nou tou lè de konplè. So, pou mwen menm, pou mwen menm, pou mwen menm, m panse ke misye ka pote anpil bagay, m ka pote yon pakèt bagay tou. So, m kwè ke si ta gon pwojè konsa, si ta gon pwojè konsa ki ta menm, ke nou ta menm gen ide de li yon jou, m kwè sa ka fè, ka, bon, ide a sèlman ka fè yon pakèt bri. You know, so. Mwen menm, sensèman, baz, e sensèman, an tèm, m panse, e non, nan, avèk yon rega beaucoup plus puriste, e m pa pral pran pòz konesè m oubyen ekspè, but, non, e, kòm mwen pwodui tou, m panse an tèm de vèsatilite, mwen panse ke Roody plis vèsatil pase w. Lè m di plis vèsatil pase w, nan ki sans, se ke misye metrize, yeah, misye fè rap, e menm nan rap lan tou, misye montre w li metrize anpil teknik flow, epi misye chante, m pa pral di R&B, bien sûr, but misye chante, e misye ka chante nenpòt bagay. Men tandi ke ou menm, mwen panse ke, e kote ou gen avantaj sou misye, se petèt nan vibe, e sa m ap rele nan vibe avèk, e mwen panse tou, kote soul, nou tou lè de, nou chak gen soul pa nou, e epi kote m panse misye gen yon ti avantaj tou piti, se ke nan dechanj de emosyon yo, gen de se emosyon m poko jwenn nan mwen. M pa di w pa ka fè l non, men m poko jwenn jan de emosyon sa yo. Paske nan emosyon yo, ou plis gen yon emosyon festif. Paske m pa kwè, m poko janm tande. Paske lòt yon avantaj ou genyen tou, vibe ou lage nan mizik lan, moun nan ka feel li si moun nan ap byen vibre. Ou wè sa m di w la non? E sa fè m gen enpresyon tout mizik ou fè w fè yo a kè kontan. Yeah, of course, of course. Yeah. Yo, cause I can feel the vibe, cause lè m ap tande mizik la, m di, yo, wè, m pa konnen si se fimen w te sot fimen, si se bwè w te fin bwè, si se yon lesiv yo fin ba ou. M pa fimen. Ok, but, m ka, but, se la, mwen m panse, sensèman, kòmsi, an tèm de vibe, e dancehall, but, ou di fè dancehall tou, men, m ap pale w de vibe, m panse la ou gon avantaj, men an tèm de vèsatilite, e le fè ke misye metrize plizyè stil, e lè w al nan rap, misye metrize plizyè teknik flow, m panse sa ba misye yon ti avantaj, men, e nan, lè m ap pale w de vibe, mwen panse ke, right. So, e, kisa n ap fè anvan? N ap fè album nan, yon album an duo anvan, oubyen n ap fè toune anvan? Bon, nou poko pale de nou poko pale de fè album, nou te pale de. Non, mwen menm, m pa bezwen konnen si w pale de sa. Mwen mande w kisa w vle nou kòmanse anvan. Non, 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 nou poko chita sou pyès pwojè pou m byen di w. Ou konn sa m di w non, nou poko chita sou pyès pwojè. Men, li pa enposib, li pa enposib pou nou jwenn yon mizik de mwen menm avèk misye. Li pa enposib, sa pa enposib ditou. Paske jan m te di, jan m sot di w talè a, direksyon mwen menm avèk misye ap pran, nou sanse kòmsi kòmanse klik. You know what I mean? So, E gon moun ki di yon bagay la, ki nan comment yo, moun yo di ou pi konn ekri. Bon! Non. Non. M pap di sa non. M pap di sa ditou non. M pap di sa ditou. Nou chak gen stil pa nou menn. Paske, yo, ou konn ap tande yon mizik misye ou di, non, wi, sa a se misye. Sa a e misye. You know what I mean? So, misye, li di w, cheri pipi kenbe m. M pap di cheri pipi, m pap di sa. Gen misye kon se de, gen dore, kon se de bagay nèg la ap di, kon se de ekspresyon ke l ap itilize. So, sa yo m te gen dwa pa jwenn yo. Nou chak gen stil pa nou. Ou konn sa m di w lan? Mwen m plis fè mizik, mwen menm, misye gen de parabòl kòmsi cheri manje bannann ou, ou konn sa m di w, kite m manje vyann ou, bagay, yon seri de bagay. So, bagay sa yo, mwen menm, m pap di yo. Ou pap di yo, ou pap di yo pou rezon. Èske se yon kesyon d'edikasyon ou di mwens se yon kesyon d'anviwònman? Non, pa ditou, pa ditou. Nèg la gon jan l vann tèt li, mwen m gon jan m vann tèt mwen. Ou konn sa m di w la? Ki jan w vann tèt ou? M vann tèt mwen nan yon sans kòmsi m ta di w yon ti lover boy. Yon nèg k ap chante pou fi, men ki pap, kòmsi misye, m ka di misye vann sèks la plis ke mwen menm. Ou konn sa m di w la? Yep, yep, yep. Misye plis chanèl. Yeah, misye plis chanèl. Misye plis chanèl. Ou konn sa m di w la? So, yeah, so, nou tou lè de gen stil pa nou. M pap di misye, non, m konn ekri pase misye. Non, non, pa ditou. Misye konn ekri pase m, konn ekri. Non, m pap di sa, pa ditou. Menm, menm. Ok, ok. So, ebyen, mwen, konsèy pa m, m t ap di nou, anvan nou sòti yon grenn mizik ansanm, fòk nou ta travay sou yon pwojè k ap bay kòb. La m di yon pwojè k ap bay kòb, nou pral fè kòb nan streaming. Zanmi, m pral di w yon ti bagay, m pral di w yon ti bagay. Gon seri de kolabo, jou yo fèt nan HMI la, gon seri de nèg yo p ap konprann. Jou ou di ta kolabore avèk Baky oubyen l ta kolabore avèk Tchòbo Boy oubyen l ta kolabore avè m oubyen l ta kolabore a Rutshelle, zanmi m, m pa bezwen di w anyen. Konprann? Yeah, yeah. Mwen menm, ban m di w, mwen menm se konsa m, ban m di w menm, mwen menm se konsa m panse. M gon mantalite m genyen an, petèt gon pakèt atis ki pa gen. Mwen menm m gon mantalite, m pa di biznis, mwen m gon mantalite tèt ansanm. Bagay, Gandhi, bagay ipokrizi sa menn, bagay ipokrit kòmsi lè nèg ap ri avè w epi lè nèg a dèyè w, ou konn sa m di w la, l ap di w yon seri de bagay la, yo bagay sa fò l stop. Ou konprann? Mwen menm, mwen menm, m pa byen avè w, m pa byen avè w. Men si m gen dwa pa byen avè w jodi, m gen dwa pa byen avè w jodi, men jou m byen avè w la, ou pa gen dwa janm tande m di. Petèt m ka chwazi di yon bagay kòmsi m, ok, m pa byen avè w, m fache, m ka chwazi di de bagay dèyè w pa emosyon. Men imedyatman m byen avè w, ou pa gen dwa janm tande, ou pa gen dwa janm tande yon bagay mal soti nan bouch mwen, menm ankò de ou. Ok. Amè. Petèt m ka aji pa emosyon, m fache avè w, m pa byen avè w ankò, ok, ou ka chaje, ok, m ka plede di de bagay de ou. Men aprè zanmi m, ok, mwen byen avè w, ou p ap jwenn sa nan men m. Si w vin chache, si w vin tande yon bagay de mwen, si w vin kote m, ou vin tande m pou m, ou vin kote m pou m pale Baky mal oubyen pou m pale yon lòt nèg mal de ou, ou p ap jwenn sa nan men m. Ok. Men, pandan w pale de Baky mal, paske nou pral kite nan dezyèm pati show a pou n al pale de featuring yo, e lè m pral pale de featuring, kijan w defini deal ou, etc. E, men pandan w tou rive sou Baky a, e te m mande w, e, ou fè yon kolaborasyon ak Baky tout swit aprè divòs ou avèk Roody. E èske si w te toujou, si w te toujou avèk Roody, èske w t ap toujou kolabore ak Baky? Wi, mwen ak Baky n ap pale depi, mwen ak Baky, m zanmi avèk Baky depi lè Baky sòti mizik ki rele Paske m se Ayisyen. M te vin pran yon pozisyon paske m te nan yon ekip. Ou konprann sa m di w la? Men m te toujou konn pale a Baky. Sèl moun m pa t konn pale avè l se Trouble. Men m te toujou konn pale a Baky. Menm lè m te nan GBMI, Baky te toujou se frè m. Ok, ok. Yeah. Kounya, e ou fè yon mizik a misye, e lè mizik lan sòti, kijan moun te wè w e kijan w te jere presyon an pa rapò a. Kòman kisa? Kijan fanatik yo te wè w e kijan w te jere presyon an lè w sòti mizik avèk Baky a? Bon, ou konnen, moun yo t ap toujou di, oh, ou vin kite Roody, ou fè mizik a Baky, bagay, blablabla. Men bon chans mwen, mizik la pa t yon mizik bif, se yon mizik kote ke m t ap pale de madanm, madanm mwen. M toujou di mizik sa se yon istwa vrè, m t ap pale de madanm mwen kòmsi kote m regrèt tout sa m fè l yo. Ou konprann sa m di w la? So, yeah, pa t janm, pa t janm, pa t janm te gen mizik bif, m pa t voye pwen, m pa t di anyen. So, sa rete bon chans pou mwen. Yeah, paske mizik sa, sa m renmen avèk mizik sa, depi bezwen pitit mwen an danse, se li menm, se li menm mwen jwe. Yo, pitit mwen konn tout mizik la. E misye gen 2 zan, men. Misye gen 2 zan. E, la, mwen pase! Yo, konprann? Yo, misye konn mizik la. So, nenpòt lè m ap voye yon videyo ba w wè, men. So, ou di se mizik sa, se te yon mizik ou te fè pou madanm ou kounye a oubyen ansyen madanm ou? Madanm mwen kounye a, nou still ansanm, yeah. So, ebyen, kisa k te fè w fè mizik sa menm si nou toujou ansanm? Bon, vakabon. Kòmsi. Oh, te gon peryòd nou te separe, ou epi nou retounen? Wi, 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 yeah. Vakabon, vakabon, vakabon pote m. Yeah, so. Yep. E se sa ki fè kounye a, jounen jodi a, e ou tounen ti lèzanj? Ou konn ba yo. Paske lòt bagay ki genyen, e pa bliye ou se nèg Senmak. E ou se nèg Latibonit, papa m se nèg Senmak tou, mwen menm tou. Latibonit for life. Yeah. So, m konnen nèg Senmak, nèg Senmak pa ka pa vagabon. Kounya kòman w fè pou fè sa? Hein? Nèg Senmak pa ka pa vagabon. So, kijan w fè pou demake w de sa, man? Bon, nou vin, nou vin, nou vin, ou sa m di w la, nou vin reyalize yon seri de bagay. Nou pa tande w non, nou pa tande w, nou pa tande w, nou pa tande w, man si w tande nou. E nou pa tande w ditou, nou pa tande w. Yeah. Yeah, Kenny ki fè yon ti deplase e l ap tounen talè. E big up, big up ak Kizzy Makeup, Kiz Makeup sa k ap fèt. E nou gen avèk nou Kenny, Kenny ki Kenny ki se nèg Senmak menm jan avèk nou, jan n t ap di talè a. Youn nan pi gwo obstak oubyen pi gwo difikilte yon atis ka genyen, se kijan w pral jere fwaye w ansanm avèk, kijan w pral jere fwaye w ansanm avèk kòmsi tout fi k ap ekri w, tout fi k ap rele w. Yo, tout moun ap toujou ap di sa, men kijan li k monte, premye bagay li di, yo, Gandhi, Gandhi sanble a Kenny. Tout moun toujou ap di m sanble a Kenny, men. Men m pa wè kote sa, but tout moun toujou ap di ki nou sanble a Kenny. Big up, big up a Jeff Réplique, ki pa janm pa la, e Kenny n ap tann retounen, ki poko retounen. E Jovenel, Jovenel e vye nèg pa m wi. M al eseye bloke l 2 fwa m pa ka bloke l. So, e ki lòt bagay ki genyen? Kenny tounen. Bon, m espere fwa sa n ap bon. Fwa sa n ap bon. E... Ok. E, wè, vwala. E, wè, wè, e m gon moun ki monte la. Bon, wè, sa fè 2 oubyen 3 moun ki monte, o nou sanble menm. Tout kote m tou m al èpòt. Gon moun ki fèk di nou lèd menm jan. M al èpòt baz, yo fè m pase pou tèt ou menm menm. Men kounye a la, bon, gon lòt. Ou di m sa deja, eh? Yeah, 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 yeah. So, gon bagay ki vini e la. Youn nan pi gwo difikilte yon atis, se kòman ou ka konsilye lavi atis ou avèk lavi familyal ou. E m ap gade, e nan live la ou pale anpil anpil de madanm mwen, de madanm mwen, de madanm mwen. E tandike nou konnen ou menm, ke w vle l ou pa, ou gen yon pi gwo fan base ou, an majè pati se fanm. So, kijan w fè kòmsi pou w konsilye de sa yo, kòmsi pou pa blese kè fanatik ki gen fantasm sou ou yo, e pou pa blese madanm ou? Oparavan, oparavan, m te fall for it. Oparavan, m te tonbe pou sa, men, byen di w sa menm, ke w vle l ou pa, oubyen ke w vle kwè m oubyen ou pa vle kwè m, it stop. It stop. Men kijan w fè l lè yo slide nan DM ou? Oh, zanmi m, come on bro, come on, se yon bagay ki senp, ban m di w, ou ka al nan DM mwen la, ou jwenn request, gon mesaj yo rele mesaj request yo menm, sa nenpòt 20 mil, m just wè l, m pa, I ignore it. Kòm madanm w ap gad live la, gon kesyon m ta anvi poze w, m pa ka poze w. It don't matter. It don't matter. It don't matter. Trust me. It don't matter. Trust me. Èske, ok, lè nou pale, èske ou pa konn moun ekri w? I just ignore it. Like I said before, like, it's like, I'm another guy right now. M se yon diferan moun. Ok. Yeah. E ou marye, ou gen pitit? Non, nou poko marye, nou poko gen timoun. But we working on it, no. So, kilè w ap mande, kilè w ap fè demann de maryaj la? I mean, byento, byento, paske fòk konnen, man, listen to me, listen to me, Gandhi, man. You have to be ready. You know what I mean? You have to be ready. You have to be ready. You don't wanna get married and, you know, depanse pil lajan, fè maryaj, epi nou pa ka viv jan n ta sipoze viv la. So, you know what I mean? So, I mean, byento. You know what I mean? Non, se paske m te vle w fè demann de maryaj la nan live la aswè a. Epi Non, men bon, pa gen bag, zanmi. M ap bay bag la e m ap parenn. Ah, pa gen, men depi w ap bay bag la. Depi w ka fè. Antouka, ann tounen nan mizik e ann pale de. Depi w ka fè m jwenn yon bag 5000 dola aswè a. Hein? Depi w ka fè m jwenn yon bag 5000 dola aswè a la. Ou viv a madanm ou menm? Not really, but basically, yes, because li toujou lakay mwen, m toujou lakay li, yeah, basically. E li la aswè a? She right here, she right in front of me. E, ban m di l bonswa non. M pa ka di l bonswa? Non, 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 non. Sa e prive. Yo, ou se, m pa ba w manti, se meyè jan pou ka pwoteje relasyon w, man. E lè kòmsi ou pa vrèman ekspoze fanmi w e nan tout sa w ap fè, e se youn nan meyè jan ou ka pwoteje relasyon w, man. So, kou nan tounen nan afè mizik yo, ou fè yon pil featuring, e youn nan premye featuring ki pral fè gwo siksè, se Gen Bagay avèk ekip Ti Micky a. Non, non, premye featuring ou fè, premye gwo featuring ou, m pa pral pale de Pa Roody, m panse premye gwo featuring ou se avèk Baky. Yeah. Yeah. E kòman sa te fini? Mwen avèk Baky? Yeah. Kòman l te fini? Kòmsi kòman featuring nan te fini, Baky rele w, ou rele Baky. Oh, non, non, mwen m ki te rele l paske sijè a, m te twouve sijè a sanble a misye. Yeah. But okontrè, misye, se misye ki ekri mizik la. Se refren sèlman m ekri. Ok. Yeah. So, misye ki ekri mizik la e du début jusqu'à la fin. Yeah, m ekri refren an, m ekri refren an, bridge la. Ou konnen melodi m pa dakò, moun pa renmen melodi m. M ekri refren an, m ekri bridge la, epi m mete melodi sou tout mizik la, epi misye ekri. Yeah. Non, misye fè melodi pa l la. Mwen melodi pa m nan, m te vle fè l mwen menm. So, m fè melodi pa m nan, epi misye ekri. Misye ekri. Yeah, paske mwen konsa m ekri tou, tankou depi w bezwen yon tèks, epi w voye melodi a ban mwen, epi mwen mete tout bagay pou ou. Antouka, e live la pral koupe la, e lè n tounen, nou pral tounen avèk dezyèm pati show a, jan m te di talè a, paske nou pral pale pito de featuring yo. E lè n ap pale de featuring yo, ki deal e ki jan yo defini, paske jan n di an, nan jou yo la.